pa renmen. E konsa tou, wè gon pil mesye deyò a, lè w wè mennaj yo se madanm yo pa ret avè yo. Se tèlman yo bout, yo sovaj, yo pa konn kijan, yo sovaj, yo pa konn kijan pou yo pale ansanm avèk moun. On ti bagay yon moun ki te fè, li te fè. Mwen menm, e sa pa mwen menm, y ap jwenn avè m. On ti, wouch, on ti gason. Oh, menm ou menm ou pa ka eksprime w. E pa fòt mwen. E jan w ap pale de mesye yo ki bout la, m ap di w kòman youn waw. Lè l ap ekri m, se bou. Desann, desann pitit. Eh, ban m di w, jenn gason kounye a yo, anvan w wè yo di w, eh, cheri, bou, pa konn kisa yo ki dèyè bou. Oh, non cheri, se bou, lè y ap di w amou. Li ret a bou rèd, wi. Bon, antouka, m ta renmen wè moun sa. M ta renmen wè ti gason sa mwen menm. Ou konnen e wout lekòl lan sa, e sou wout sa l rete wi. Baz pye a pi ba. Bon, sa kapab rive nou ka jwenn li la, si m wè l m ap toujou di w. Enben ok, enben ann al non. E sou wout la l ye. Antouka, ok. Wè, men w, men w, men w, tande. Egzakteman. Jan wè m di w la menn, bagay yo menn, ou wè medam de nos jours yo gon jan w trete yo. Ou pa nan twò bay bous ansanm avè m. Bonsoir. Oh, coucou. Kòman n ye? Ouf, men se jan medam yo bèl mesye. An medam yo wè, sa se bèl ti bou, hein. Depi kan w gad bote sa, anfen. Kòman w ye? An, e jenòm sa w di ki tout jounen k ap rele w bou a? Egzakteman. Bèl ti bou. Bon, tout jounen nan sal la, on seri de bou, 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 tout sa w ap di se bou, bou. An, m ta renmen konn sa bou sa sinifye. An, se sa, se sa w bezwen? E se bagay trè, trè senp. Ou ta renmen konn sa bou a vle di, cheri? Wi, cheri. Wè li, e yo, yo k bezwen li. Wi. A kon w nèg ap plede di w bou, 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 ou resi wè l damou, se pa lòt bagay, se ti bouzen. Oh!